Bondye beni nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou tout dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E mwen byenvini ou nan EPLC, EPLC ki se emisyon priyè par la sœur Ludmy Charles. Nou te genyen 7 mardi de priyè e de la délivrance ki te kòmanse 5 novanm ki sot pase an. E mwen te temwen, mwen te temwen, yes. Nan 7 mardi sa, kijan Bondye te libere moun, moun ki te mare, anchene anba dlo, moun ke Satan te di non yo p ap libere, men Bondye fè gras. Moun ki pa t jwenn travay, ki jwenn travay. Ah, m temwen anpil. Nou pral tande kèk temwanyaj, men anvan ke nou tande temwanyaj yo, nou pral pase avèk sèvitè de Dye, Bondye an, avèk òm de Dye a, le pastè Wischneider, ki pral esplike ou plis toujou. Pastè Wischneider, mwen pase avè w. Shalom, shalom, Bondye beni w. Mwen se pastè Wischneider Surgé Fortuné. Nou te gen yon 7 mardi de prière, d'action de grâce. Bondye te fè anpil gras. Sè Loudmi, mwen menm avèk sè Loudmi, Bondye fè anpil gras. N ap mande w pou temwanye nan moman sa, paske vandredi n ap gen yon veille de nuit. Pa rate moman de veille de nuit sa. Bondye ap fè anpil gras. Pwisans Bondye ap aji nan moman sa. Vandredi 20 sou TikTok, sou paj Loudmi epi Wischneider, n ap mande w swiv li, rete branche, Bondye ap beni w. N ap mande w seme nan prezans Bondye, fè de grandes choses, Bondye va beni w davantaj. Bondye beni w, gras Bondye avè w. Bondye beni nou, non pa m se Sè Rose Madel. Temwayaj pa m de sa gwoup de priyè, gwoup emisyon de priyè avèk Sè Loudny, se ke mwen te ap pase yon enpas kote ke vi espirityèl mwen te trè, trè, trè desann. Mwen pa te gen, mwen anvi prezans Bondye, men mwen pa gen anvi pou m priye. Mwen te gen yon bagay ki te pase nan vi mwen. Depi lè bagay sa vin pase, relasyon m avèk Bondye vin pa menm jan. E vwala ke yon jou mwen sou TikTok epi mwen jis ap pase e mwen tonbe sou yon priyè de delivrans ke sè nou t ap fè nan yon evenman l t ap fè 7 mardi de delivrans. Epi mwen menm pandan m ap pase sou katriyèm mardi an, epi mwen wè priyè lan, mwen kanpe, mwen tande. Pou la premyè fwa, gen plizyè moun ki fè priyè sou TikTok, m pa janm rete paske m toujou mande Bondye pou l konekte m avèk des femmes et des hommes de Dieu ki vrè nan levanjil. Epi mwen rete mwen tande priyè an. Depi jou sa, li te fè yon priyè kote ke li te priye pou Bondye ede m ban m fason pou m konbat. Li te fè yon priyè ke pou m gen anvi priye, pou m pa janm sispann priye, pou m gen swaf prezans Bondye. Depi lè sa, kòmsi m santi ke m pa janm pa swaf. Depi gen priyè, se la m vle rete. M toujou vle rete nan moman de konsekrasyon. M toujou vle rete nan moman de priyè. E se yon bagay ke m gen dèzane ke m pa santi. E mwen di Bondye mèsi, mèsi, mèsi pou gwoup de priyè sa. Bondye beni w, Bondye beni nou. E m ap di Bondye mèsi e pou sa li fè nan lavi m, pou mèvèy kote ke nan amou li, nan gras li, kote ke mwen te gen, mwen te anvi swiside tèt mwen, mwen t ap panse avèk tout mal e avèk jan lavi m vin ye pa rapò avèk move nouvèl ke m resevwa sou vi m. Epi Bondye te mete sou wout mwen yon gwoup, e se gwoup sa, gwoup de priyè sa, ki ede m jounen jodi an, avèk, aprè Bondye nan syèl la, se gwoup sa. Amen. Mwen di Bondye mèsi paske m pa t ret anyen pou m te fè tèt mwen mal, and then m pa ka priye. M deja te ale lwen Bondye deja, mwen retounen nan pye Bondye ankò, and then mwen ka di ke pandan tout tan mwen fè ke mwen rankontre ansanm avèk gwoup sa, gwoup de priyè sa, ki toujou gen yon priyè chak mardi sou TikTok, 7 mardi, m di ke m pa t pran tout 7 yo, m ka di ke m pran 6, je crois, but mwen jwenn yon bagay nan 6 mardi sa. paske mwen jwenn mwen di Bondye mèsi, paske m pa t gen lapè. M pa t gen lapè. M te konn ap panse tout lasent jounen fò m tiye tèt mwen, fò m fè m 10. Paske si m tiye tèt mwen, m santi pou mwen menm se ap pi bon pou mwen. Pa gen moun ki pral pale nan koze m, pa gen moun ki pral di anyen mal de mwen. E, Bondye mete lapè ke m pa t janm gen, lajwa ke m pa t janm gen. Kounye a si m ap priye, m ka priye Bondye, wi, m ap priye Bondye pou ban mwen lòt bagay anplis, pou ban mwen lanmou, pou ban mwen tanperans, tolerans, pou ban mwen, kòman m ka di sa, disèneman, konfyans, pou l ban mwen pasyans. Men m pa priye pou pwoblèm maladi, m pa priye, m just di Bondye mèsi pou sa, paske m gentan konnen yo fèt deja. Sa vle di tèlman lapè Bondye ban mwen an gentan ban m, mete m an konfyans ke sèl li menm ki Dye, sèl li menm ki ka fè tout bagay, pa gen anyen ki enposib. E m pa prale twò lwen, mwen di Bondye mèsi. Mèsi, mèsi, m p ap janm sispann di Bondye mèsi pou gwoup de priyè sa ankò, m ap redi l, ke li mete sou wout mwen. Mèsi. Bondye beni nou. Mwen, mwen te rankontre sèvant yo sou TikTok. E Bondye te pouse m rete anba live yo a. Epi, mwen te kòmanse ap priye, mwen te kòmanse ap priye. Paske mwen te toujou ap fè rèv mò ap ban m manje nan dòmi. E mwen te toujou santi yon bagay nan vant mwen k ap bat. E mwen te kòmanse ap priye. E apre 2 jou, mwen pa santi anyen ankò, kòmsi yon gerizon. E mwen vin monte sou gwoup WhatsApp la. Lè m fin monte sou gwoup WhatsApp la, mwen t ap temwanye, mwen t ap di sèvant lan sa. Sèvant lan di m se yon nanm ki anndan vant mwen. E rès nanm nan poko fin sòti. Mwen vrèman etone. E apre, mwen te nan madi jou delivrans lan. Epi mwen t ap priye. E menm lè a tou, pastè a te di, priye pou tout fanmi nou, site tout non yo, y ap debloke, y ap geri. Epi mwen te fè sa. Epi nan madi aswè, mwen reve, mwen fè yon revelasyon ke pandan mwen chita sou yon twalèt, mwen wè yon gwo tòti tou vivan k ap sòti anndan vajen m. E tòti a pa mouri. E menm kote a, tòti a fin sòti, e mwen pran yon bagay mwen tiye tòti a pou l pa kouri. E menm kote a m al rele manman m, e lè m gade, mwen wè manman m k ap mete yon pakèt bèt deyò anndan lakay li, yon pakèt bèt. Mwen tèlman sezi, lè m ap gad tòti sa atè a, mwen di, o! Kòman fè yon tòti tou vivan ap soti anndan vajen m, li pa mòde m, li pa fè anyen menm? Sa di gwosè bagay sa ki te anndan vant mwen, konsa m ap di nan rèv la. Men, m ap di nou, wi mwen jwenn delivrans mwen nan jou sa. Wi mwen jwenn deblokaj mwen nan jou sa. Menm fanmi m jwenn. M pa gen mo ankò pou m di nou. Wi, Bondye delivre m, Bondye debloke m. E Bondye ap kontinye fè.